ke y ap voye fòs ann Ayiti pou mesye sa yo al chita nan baz, yo pa la pou pran lari, pou ki rezon nou bezwen yo ann Ayiti? Chak grenn sòlda pral vin koute prèske 18 mil dola ameriken. Chak grenn Kenya, e sòlda Kenya k ap antre ann Ayiti, ap pral vin koute prèske 18 mil dola ameriken pa mwa. Plis machin pou yo woule, ok, plis fanm yo pral kouche agoch adwat, timoun yo pral fout gwòs ann Ayiti. Epi, nou menm, n ap di, m tande kèk tèt pete k ap di, pito yo la, tanke yo pa gen anyen menm, yo p ap vin fè anyen pou ou. Dayè, nan òd de wout yo genyen an, yo pa pral mache nan lari. Pouki nou bezwen yo? Nou bezwen moun ki pou mache pran bandi, PNH la ka fè l. Nan kòb sa n ap pral depanse a, an nou fòme PNH la, an nou mache pran bandi.